Kòman nou ye? Aswè a se yon bèl moman pou m ap fè yon ti pale avèk nou. Ke pou la premyè fwa. N ap pataje yon ti moman ki pa twò long. Yon fwa, m te gen yon ti zanmi a long distans. Yon mennaj, m te ka di sa. E nou pa t fasil pou nou wè. Li te yon ti jan difisil. Li t ap vini nan yon kwazad Tigwav, sou plas dam nan. Li di m, sa w konnen k pase? M ap vin nan yon kwazad sou plas dam Tigwav lan. Gwoup koral lan ap vini avèk tout legliz la ap vin fè yon kwazad. So, se yon fyète pou mwen lè sa pou m prezante w, pou m prezante maestro a moun ki nan vi m nan. E jis nou di se avèk yon fyète pou n kwaze. Epi, m te gen pastè m ki te vin kay manman l, vin fè yon ti detant paske li pa t nan travay nan moman an. Li di, bon, se yon plezi, m ap akonpanye w pou n al nan kwazad lan. M te gen yon ti moto ble. M panse depi w se moun Tigwav ou rekonèt mwen, w ap konn ti moto a m te toujou sou li. Mwen ak pastè a, vè lè 7 è, kwè 6 è, pastè a mete yon bout pantalon, yon mayo a kole. Nou ale nan kwazad lan, men cheve m te konsa. M pa t fè cheve. Lè n kwaze, ti pitit la trè etone, emosyonèlman, li di m, sa pase sa w fè m la? So, m pa t panse ke m t ap wè w konsa. M pa t jis panse ke m t ap wè w konsa. Kòman m pral prezante maestro a? Ou menm? M di, bon, sa pase cheri. So, èske se cheve oubyen eksteryè m ki pral pale avèk maestro a oubyen de konsyans ke m pral pale avè l? Li di m finalman, m pa santi m alèz. Ou pa ta fè m sa. M di l nòmalman, mwen menm tou, m pa di w deranje m, men m pa santi m deranje w finalman. Nou pale, epi m di l kite sa. Nou pale, nou pale tout sa n te gen pou n pale. Pastè an ki ap preche moun, yon nèg ki vwayaje nan peyi, li wè kòman moun trete moun. Kòman moun lib dopinyon, tout moun gen dwa ou gen volonte pou fè sa w renmen avèk sa w dwe fè, sa k ap fè w plezi. Nan legliz, souvan moun yo preche moun yo yon dòg pou yo inyore moun, imilye moun. Pandansetan, moun nan gen chwa l, moun nan gen dwa pou l renmen, li gen devwa pou l apresye sa ke l dwe apresye. Moun nan li lib dopinyon, l gen dwa. Èske nou legliz, pastè yo santi yo konsyan de yo menm? Nòmalman, y ap preche moun, yo di ke yo se sèl pou sale lemond. Èske se vre? E Bondye di konsa, Bondye pase yo dwa al peche. Peche avèk kisa? Avèk lapawòl. Rann moun ki deyò pa konn pawòl la, al preche yo. Men èske avèk fòm sa a n ap inyore moun pou fòm moun nan, pou stil moun nan, pou fason moun nan, pou jan moun nan renmen ke li an l chwazi konsa? Èske nou menm tou, kretyen nou ka di moun Pa egzanp, nou ka di blan rasis. Pandansetan, jan m ye a, yo akeyi m. M al legliz lan konsa. Se tout plezi pou yo akeyi m, pou m ansanm avè yo. Èske ou menm, ou santi w alèz tou, lè w legliz pou pastè a ba w jan de fòmasyon sa yo? A fè w kwè ou se sen, ou tou nan syèl, moun ki pa legliz lan, li pa zanmi w, li pa ka chita menm kote avè w, ou pa ka bwè nan, non, se pa sa ditou. E nòmalman, m pa fini kwè l konsa, ke se moun legliz lan sèlman ki gen, ki dign, ki gen onètete lakay li. Li pa konsa ditou. Nan lavi, se aksepte viv ak moun, chwazi viv avèk moun. Si w pa chwazi viv avèk moun, nòmalman, moun p ap chwazi viv avè w. Kòman pastè a leve yon jou dimanch pou l vin preche, li pa preche moun nan Bib la non. Li kite Bib lan, li preche moun depan de moun ke l wè. L al bò lanmè an, li wè yon moun avè bikini, se sa l vin preche. Li wè yon moun ap mache nan lari, tèt trese, se sa l vin preche. Men èske moun tèt trese a bon regle yon bagay pou li li menm? Èske ou menm ki vwayaje nan peyi etranje an, ki wè kot moun viv, ki wè jan moun konprann moun, moun, so, nou pa esklav ankò. Moun yo, moun, pastè legliz, dirijan legliz trete fidèl kòm esklav. Moun nan pa lib dopinyon, moun nan pa ka fè sa l vle. Kèlkeswa sa moun nan fè, yo di w y ap mete l dèyè ban, y ap sanksyone l. Poukisa nou pa sanksyone pòch li tou? Lè l pot lakòlèt la, nou pa di l, bon, frè entèl, ou pa ka bay lakòlèt. Lè l pot ladim, nou pa di l, frè entèl, non. Nèg yo pa aji avèk konsyans. Nèg a fè w konprann, travay pou syèl, ou pa bezwen travay, ou pa bezwen byen materyèl p ap itil ou anyen. Si byen materyèl pa itil ou anyen, poukisa w vin fè gwo legliz sa w ap mache ranmase kòb nan men fidèl, w ap fè lakòlèt, w ap di ann grandi legliz lan. Legliz la kòmsi konn rete kòm byen yo. N ap gen plis ke 20 kay. Pandansetan, ti fidèl ki legliz lan pa ka met on tenis. Pafwa moun nan pa gon kote pou l dòmi. Nèg a nan koral legliz, l ap anbeli legliz ou. W ap vwayaje nan peyi etranje, lè w vini menm on soulye ou pa ka pot pou li pou di frè entèl ou menm ki nan koral, ki nan lajenès, ki nan manb dakèy lan, met soulye sa lè w vini, paske manb dakèy la se kòm flè legliz lan li ye. Men konsyans yo pa janm repwoche yo. Yo pran moun nan kòmsi se restavèk yo li ye. Kisa pase l dwa jan ou vle. Pa gen anyen k manke pou yo di moun nan, genlè menm lè l ta bo avèk mennaj li, pou yo di l fò pastè a ba l pèmisyon pou l sòti avèk mennaj li. Mesye sa se yon chans li ye. Moun nan li lib, li granmoun, menm jan w granmoun lakay ou a tou l granmoun. Sof ke gen yon kondisyon l vin legliz lan, dòg ou an, ou pa ka pran l kòmsi pou fè moun nan tounen yon prizonye. Non, li pa sa ditou. Legliz se yon espas kote pou moun al adore, pirifye nanm ou, rann ou pwòp avèk Dye. Se pa yon prizon li ye, se pa yon Donk, jan n ap itilize moun nan, se pa konsa li ye ditou. N al, nou vwayaje nan peyi etranje, nou wè kòman moun viv avèk moun, kòman moun trete moun. Pandansetan, nou pa rann nou konsyan de nou menm. Lè n al Ayiti, nou sipoze fonksyone yon lòt jan. Sispann jije moun pou stil yo, sispann jije moun depandamman de karaktè moun nan. Pran moun nan de kè. N ap di Bondye pa mande anpil pou l aji, e lè l ap aji, li aji avèk fòs, depi w gen lafwa. Men, kòman fè n fè l konsa? Nou oblije de lendi, de dimanch a dimanch, nou pran tan. Si fidèl la pa travay, li pa jwenn tan pou l travay, kòman pou l fè gen kòb nan pòch li? Anpil nan nou enkonsyan, timoun nan lekòl, n ap mande l ladim. Timoun nan legliz, n ap mande l aksyon ra. Avèk kisa? Si moun nan pa travay, kòman pou l fè beni nou? Beni n ak sa l gen nan pòch li. Pafwa, sa l gen pou l manje an, l pa ka pran l. Si se li paran l ba li pou l manje lekòl lan. Li lè li tan nan lavi pou nou konprann. Je moun yo gen yon lè pou yo klè. Nou fè moun yo konprann politik se yon dyab. Facebook se yon dyab. Èske se vre? Ke si moun nan enskri nan sou Facebook, li nan mond envizib, manti. Se yon rezo sosyal ke l ye. Moun nan gen dwa l ka enskri, l ka fè sa l vle. Nou pa pèmèt verite a franchi. Ditou. Labib, jan n ap ansenye moun yo, Labib pa di l konsa. Toute écriture est inspirée de Dieu. Pale pawòl ki nan Bib lan. Pa siveye afè moun jan moun nan ap fonksyone. Jan de pawòl sa yo dekouraje moun. Nou vin rann gon divizyon ant kretyen avèk moun ki pa al legliz. Ki diferans ke l dwe genyen? Diferans lan Dye dwe fè l. Se Dye ki gen pou fè l, li pa nou ki gen pou n fè l. Le salut est personnel. Si sali te depan de moun sa yo, si sove moun te depan de nèg sa yo, se vann yo t ap vann yo, yo t ap fè moun mache SS. Si sa, si sove yon moun te depan de nèg sa yo, se yon enskripsyon, ou pa konn konbyen milyon yo t ap fè yon enskripsyon. Men sove w depan de Dye, si sove w depan de Dye, poukisa moun sa oblije ba w moun manipile w? Li lè, jèn, pou n ouvri zye nou, pou n konprann si Dye di vin jwenn li, l ap ba nou repo, e gen yon kondisyon, pa gen anyen, lavi se travay pou reyisi. M panse ke reyisit ou pou w arive sove ou pa depan de bon de pa depan de pastè a. Sove w depan de ou menm. E pastè a sove pastè a depan de pastè a, li pa depan de fidèl la. E san fidèl la, pastè a pa konnen nan biznis li an, san fidèl la, li pa ka genyen legliz, li pa ka gen asanble a pa ka fèt. E san fidèl yo pastè a konnen. Li pa ka gen yon legliz. E si w konnen w bezwen fidèl la, poukisa se konsa w ap fonksyone avè l? Mesye, li lè li tan pou n delibere pèp la. Politik ditou pa dyab. Se chanjman. Lè se moun yo, moun nan bezwen kouran. Moun nan bezwen, li konnen li bezwen, li bezwen, li bezwen tout bagay nan lavi l pou l viv. Si pa gen kouran, kòman l ap fè pase? Si kèk, si moun nan lè manifeste, se kisa l ye? Se chanjman pou yon peyi. Men lè n ap manifeste, pa fè dechoukaj, pa kraze brize. Fidèl la ka revòlte. Fidèl la viv nan peyi a tou, l se ayisyen. Si yon bagay fè l mal, fò l ka di wi l fè l mal. Nou fè moun yo konnen gen de bagay yo pa ka, non. Se imen yo ye, y ap viv sou tè a, se lòm yo ye. Yo dwe patisipe nan tout bagay ki gen chanjman. Kretyen an li lib. Lè w al legliz ou ka fè sa w vle. Kò w se pou ou l ye. Laverite an se yon sèl kote l ye. Nan Bib lan. Sispann siveye afè moun, lè n sispann siveye afè moun, lè sa n ap fè yon levanjil. Lè n kite ipokrizi, lè sa n ap fè yon levanjil.